Massachusetts wi. Plak YouTube la soti la. Ok? Apre sa, gon lòt adrès an Frans ankò ki asosye avèk paj Izo wi. E pandansetan nou menm nan, Ayiti pa gen monetizasyon pou di oh wi, Ti Lapli te bay Ti Lapli te bay kado sou rezo sosyo. Nou tout ap mande sou rezo sosyo. Nou tout ap mande etwal. Nou konn ki moun ki ban nou etwal. Nou pa konn ki moun ki pa ban nou etwal. N ap solisite tout moun. Epi jodi a la, ti malere ki sou, m wè ti fi a kòman l la bèl, bèl anfan, kòman l rele a. Ti fi a se bouske l ap bouske lavi. Timoun nan soti nan yon peyi strès kote li sove de jistès. I vin sou TikTok la lap fè ti bagay li jwenn ti 5 kòb li poul manje menm jan avè nèg kap brase sou TikTok yo pou di ke gang te bal kado li menm nan lap pran sipò nan men gang sa ti malèz la fout konnen nan afè gang kounya la leta ayisyen si se ta vre ti lapli ta va genyen sa wap al mande. Antouka, m santi misye ap byen pale, m pa konn pou ou menm sa w wè. Le FBI isit lan la, Forensic. Forensic IT depatman nan FBI la, gon depatman pou sa menm nan FBI, pou mande IP address, nou konn non an, nou konn lè l online, Digicel, se nou menm ki bay aksè pou l online. Mèt ke kont lan kreye nenpòt kote, y ap konnen ki moun ki gen aksè avèk kont lan. Kounye a la, si gon kont Ozetazini, Kanada, ki aktive, ki lye ansanm avèk kont TikTok sa, n ap mande leta pou idantifye moun sa, kounye a la an jwen de konsè avèk leta isit pou di bon, ban nou moun sa, dayè si moun sa rezide, ou mèt di babay paske Etazini p ap voye yon rezidan an Ayiti. Sof si yo chanje lwa a nan lwa ekstradite a, i p ap fèt. E m pa ta va di w pou se yon sitwayen ameriken. Tande wi. Kounye a la, W ap fèmen presyon FBI ka mande ka mande pou moun sa menm reponn kesyon pou vin reponn ki alyans ou gen avèk gang e ban m di w byen anba premye amandman Etazini tande byen sa m ap di nou an lè tèt pete sa yo m di nou ay fout lekòl nou enève m anpil wi anba premye amandman Etazini la on moun ka ouvè depi l pa danje pou. Sekirite Etazini, on moun ka di sa l ap fè. Men on djòl kaka ki vin pale la, Ernst Valbrun, e lajan pou eleksyon ki mande se lwa Etazini. Ou tande tèt pete. Gang pa ka bay lajan Etazini. Ou pa Etazini ou pa ka bay lajan Etazini. Ou tande ti chyen. Tou bloke bouda w pou m kontinye. Pase se depi w wè yo sot yo gen yo sot manje konsa. Yo sot manje twalèt e pou yo vin la. Yeah. Sa vle di afè ke ap bay moun presyon se menm jan yo te fè nan mwa desanm nan, Interpol, Interpol ap al arete e kòman rele moun ki sou rezo sosyo k ap pale. Gade. Mwen m pa konn kòman leta ayisyen vin devni yon leta ki sou rezo sosyo, ki pi aktif sou rezo sosyo. Ok? Kounye a la, si leta ayisyen ta vle fè yon bagay serye wi, l ap ekri yon lèt fòmèl avèk FBI. Avan pou l ale pou FBI, fò ke li deja ekri rezo sosyo yo pou fè bloke e aksè avèk moun sa yo.